Yon ti ze m ap prepare pou ou la paske m konnen si m kite l ou p ap ka fè l. Ah manmi, kot sa m pa ka fè la manmi? Ou pa ka fè l. Pa anmède m ok manmi. Ah pa anmède w, pa anmède w, pa anmède w. Gen gwo moun nan travay mwen k ap ban m yon timoun. Gen lè m ap oblije vin avèk ou wi paske ou pa ka fè anyen, ou pa ka fè anyen. Ki w ap vin avè l? Lan kay la e mwen k granmoun kay la. Nan kay paran m te fè a? Wi se mwen k granmoun, se mwen k reskonsab kay la. Ou pa gen dwa pase m lòd. Poukisa ti sè m nan la menm? E poutèt sa ou genyen la, o non? Li pa yon fòk pou al chache yon timoun andeyò pa yon kouzen l ap vini. Se mwen k granmoun isi a. M fini. Sa m di a m fini. Dja manmi dja, pala desi. Talè m ap foure bwa mare nan bouch mwen dja. Kòmsi lè ou di ti sè w lan la, l ap fè manje pou ou a, kòmsi mwen menm se sèlman sa m gen pou m fè? O wi o. Wè, prensès lan fèk leve, non? Sa bon pwoblèm? O wi o. Gen pwoblèm ak tout bagay ou menm, m pa konn si se kèk jalouzi ou gen de mwen. E alò? E alò kòman? Poukisa w la pa pou fè manje nan sere ede manmi? Chita la ap chat avèk mwen ki penpa, ki pa pitit mwen anyen. Kisa w te vle m fè pou ou la? W ap fè fo zong long. Oubyen poko, an ok. Ou vle pou m ba w un peu de contact epi pou ka chat tou ok. Sa m fè kontak epav ou yo? Epav mwen yo? Manmi, kot rimòt tele a? Pa l pa ouvri? Ay, la princesse. Isi a se sèl mwen menm avèk manman m ki. M poko janm wè sa nan kay la non. Kòman pou m poko janm wè sa. Fini avèk diskisyon sa nan kay la pou mwen. Mwen di m pral chache yon timoun, mwen pral chache yon timoun. Ok, Chama. Ou wè manmi, lè m di w se ou k sitirè l nan kay la, si w pa t sitirè l konsa, sa t fè. Timoun sa yo nou twòp pou mwen nan kay la, eskize lè m rive pou m al travay. Ouff! M tande manman vini ak yon vye tifi la m pa konn ki bò l ap soti ki jan l ap ye menm. M ap pran li la vin enposib tou nan kay la. E ou menm kisa w fè nan chanm nan? Bon sa genlè w gentan nève nan yon eta parèy. Manmi m di l ap vini avèk yon timoun m pa wè kot pwoblèm nan non. Men sista konprann sa tou. Pa konn ki bò l ap soti ki jan l ap ye. Ou konn pwoblèm ou? Ou twò pès. Fò m fon ti kite l. Ay. Ouff. Jai akostate. Sista, manmi an vin avèk yon timoun la, ki bò l ap mete l? Sa k konnen, li dwe mete l nan chanm li. M ap tann li lavi enposib tou. Fò w pa fè sa, ou pa konnen, ou pa konnen poukisa l ap vin avè l la, li ka ede nou vrèman. Ede nou nan kisa? Bon jan w pa renmen fè anyen, ok? Ki w ap di ede nou nan kisa? Sa w vle m fè pou ou la menm? Osea, Sispann fè sa yo mete fo ladan yo, meyè desann anba al lave yon veso, meyè desann anba al ede manmi fè yon bagay nan kwizin. Men m konn fè l. Oyy. Wi alo bonswa kòman w ye wi se ki ah moun timoun nan ok dakò ou mèt pote l pou mwen vin avè l pou mwen epi medam yo ap resevwa l pou mwen 2 medam mwen yo wi yo lakay la m pral travay la enben ok dakò. Sista, m ap mennen w lakay moun yo, piga w al fè dezòd non. Paske ou pa konn moun yo, moun yo vrèman vre yo gen mwayen, yo kapab ede w men piga w fè dezòd, dakò? M ap, m pa vin wè w la, m ap vin wè w. Anyen pa gen danje, n ale. Nou prèske rive wi. M kwè e la wi. Se, li gentan ta wi. M pa konn si moun sa pa gentan dòmi non. E la. E la dam lan rete avè timoun yo. Onè! Alo! Bonswa. Bonswa. Se kilès ou ye? Bon, non pa m se Junior, men m te pale avèk madan madan Linda, madanm Linda, li te di m konsa li te pou m te pote timoun pou li paske m te pale avè l. Poko, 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 stop. Ti fi sa? Wi, e ti sè m li ye. Men di sò la tou, non, kote l sòti a, poukisa pye l sèk konsa? Ah. Bon, èske nou ka pase? Antoulèka, ti fi sa pa rantre nan kay la, cheri. Nou soti byen lwen, nou gentan soti byen lwen. Men la iwal. Men l pa rantre nan kay la. M te rele madanm lan, li te di m te ka vin ansanm avè l. Si l konnen nou pa t ap, li te di m n ap resevwa l. Si l konnen nou pa t ap resevwa l, e pou l te di m sa. Ey, stop! Bon, vin manke m respè devan lakay mwen la tou. Ou pa rantre nan kay la, m di w. Ay, sa k ap pase w? Bonswa ti cheri. Bonswa. E ti dam sa, manmi Linda te di m te mèt vin ansanm avè l, li t ap resevwa l. Manmi m te pale de sa vrèman wi. Wi. Poukisa nou kanpe nan baryè a? Poukisa n pa antre? Non, e demwazèl la k pa vle kite nou pase. Ey, pa vin manke m dega. Ey, tifi, leve pye w atè a pou mwen souple. Lè w te nan peyi w, yo pa t aprann ou mache? Ou ka sispann bay demwazèl la kòb la. Ey, stop! M ka rantre? Souple. Medam, kòm se. M pa di w fèmen pòt lan tou. Kòm se ti dam lan m te mennen vini la, men Amelina te di m te vin mennen l vini. M p ap rete anpil non, m pwale, paske m swete ke nou sèvi avè l byen, ti sè m li ye. Dakò? M ap sèvi avè l trè byen, cheri. Enben, n ap wè wi. Pa enkyete w non. Dakò, n ap wè. Adios. Li te mèt detan. Oye, kòman w ye? Sa vle di menm non, yo pa aprann nou tou nan peyi nou. Epi, gade, lakay mwen pa gen zonbi, oke? Oye, poukisa w pa leve tèt ou lè n ap pale avè w? Ou pa fè anyen. Mwen twò janti avè l tou. On timoun nan soti jis andeyò. Men fò w konprann se yon èd li vin ban nou. Nou pa oblije ap akeyi l konsa. Li pa vin ede m, oke? Ey, leve tèt ou lè y ap pale avè w. Pa ide w ta men pase m fè konsa. Oye, ou p ap chita? Ki bò m chita? Kote w chita? Kòman, ki bò m, kote m chita? Ki ou pale avè l la? Wi. Ki bagay sa?